M vin la devan ekran sa pou m vin pale avèk pèp mwen an, pou m ap vin pale yon moun mal, pou m ap vin voye monte. E menm lè ke bagay la mal, toujou gen yon byen ladan l. Mwen di men sa k rive m epi ChatGPT ban mwen kisa pou m fè. Li menm kòmande m, li di m kenbe resi pou m kapab bay mèt gaz la la pou l dedomaje m. Paske ti patnè a k ap mete gaz la, e pa misye ki mèt gaz la, se yon erè ke l fè, e matter of fact se sou sa ke l ap viv. So, m oblije fill up machin nan a prèske pou 16 500 dola gaz. Ti kòb ki te nan pòch mwen an, apèn yon 5000 goud m te gen nan pòch pou m te ale nan Sendomeng, m te al achte yon pyès. Bon, li vin rete apeprè 1500 konbyen goud nan pòch mwen. That not much. Men chans pou mwen, lè m travèse Sendomeng, m te ka itilize kredi kat mwen, so m itilize kat mwen ki fè ke m te ka achte sa m te bezwen an. Men guess what guys? Ou panse m ta fache? Non. Di w kijan m te ni de pozitivite? Kounye a machin mwen chaje gaz kounye a la. M gen gaz la pou nenpòt yon mwa, 2 mwa, paske se yon dizèl li ye. So lè Jocelyn vin la, Jocelyn ap jwenn machin pou l vire san pwoblèm.